Ti mesye yo bon anpil, yo konn jwe, konprann. Ou pran ti, kòman, Gazzman Coulè, ti nonm Gonayiv la la, konprann. Se yon ti nonm ki fè anpil efò. Konprann? Men se pa sa Nemou Jean Baptiste te swete. Konprann? Gen dlo la. Se pa sa l te swete. Menm lakomedi a tou. Konprann? Lontan w ap gade yon jesifra lestomak. Pou w ap gade, konprann? Yon nono ak kasayòl. Lè sa a, ou boukannen yon detwa mayi, konprann sa m di w lan, mete yon detranch zaboka bò kote l, se sa nèt. Se te bagay serye. Konprann? Se te bagay serye. Konprann? Lè w ap gade yon tonton Dezirab, konprann sa m di w lan, se te bagay up to date. Konprann? E si w pran le ka, w ap gade kòman yon langichat debòdis, konprann? Se te yon bagay serye. Lè sa, se te bon tan nou te genyen. Konprann? Se te bon vye tan nou te genyen. Konprann? Se te bon vye tan. Konprann? Kounye a w wè ti mesye yo, ti mesye yo kounye a vin avèk yon lòbèy, konprann sa m di w lan, nèg la ap fime wi, li mete yon jèn fanm, yon jèn gason kouche sou yon kabann, pou fè tankou se lanmou y ap fè osinon fè sèks anba yon dra, konprann, pou al poste nan figi sosyete a pou di wi sa se sinema. Konprann? Nan tan pa m nan sinema ayisyen pa t gen lòbèy sa yo. Konprann? Antouka, m san. Ban m wè si m te ka drese sousi an. Konprann? Menm legliz ayisyen, konprann? Legliz ayisyen pa t konsa tou, pa t gen lòbèy sa yo. Lontan, lontan pou yon nèg te pastè, konprann sa m nan, fò te gen sa k rele l'appel de Dieu, konprann? Dieu. Konprann? Fò te gen l'appel de Dieu. Fò m bwè ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Tonton Degode, klere je w paske jan mond la, jan mond la ap evolye la, pou pay pa tonbe nan je w. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Konprann, se pa pou sa. Se pa pou sa Jezi Kris te mouri. Konprann? Legliz ou te gen lontan an, konprann sa m di w la? Avan yon jèn tifi marye avèk yon ti gason, konprann sa m di w la, se t anpil dyalòg. Konprann? Se t anpil dyalòg. Konprann? Koulye a fanm nan marye, l pa konn kwit manje. Konprann? Fi a marye wi. Li pa ka lave yon boksè. Ou wè kote sosyete a pran? Konprann? Fanm nan marye wi. L ap mete, l ap mete kòman? L ap met sèl, sèl anplis nan kalalou. Bagay la pral grav wi. Kot sosyete sa prale? Konprann? Konprann? Jounen jodi a, nèg la nan yon legliz, li pa renmen legliz lan, konprann, li pran yon gwoup moun met dèyè l, l al fòme legliz pa li. Pa rans ki gen isi mesye. Osinon n pa byen avèk pastè entèl, li pa santi pastè entèl ka dijere sou kè li, l achte yon ti moso tè, osinon l lwe yon kay, li pran 5, 6 moun met avè li, konprann, li mete yon de dyak, li mete yon, kòman, yon dyakonèz, sa w tande a tou, li ouvè legliz. E de chantè pale. Konprann? Paske tout bezwen lajan. Tout bezwen chèf, konprann? Bagay la pral grav wi. Se chèf, mwen se chèf, se sa k ap kraze peyi m. An Ayiti pou yon nèg te antre nan politik, fò nèg la te save. Fò nèg la te gen diplòm, fò nèg la te etidye la science de la politique. Konprann? Jounen jodi a, tout ti sanzave, tout ti banbè bezwen dirije Ayiti. Konprann? E yon peyi Desalin mouri kite pou lè Ayisyen. Yon peyi Desalin lite, li lite, lite, lite pou peyi sa vin sa l ye a. Kounye a menm vye Repiblik Dominikèn nou okipe wi ap pase nou nan betiz. Konprann? Paske si tout Ayisyen ki aletranje te pran tèt yo, yo te met tèt yo ansanm menm jan w wè nou fè kanal la Wanament lan, se konsa tou. Dyaspora k ap viv aletranje yo, konprann? Nèg Gonayiv yo, si nou te gen nen nan figi nou, se ansanm pou nou te met tèt nou ansanm pou nou te konstwi yon aryopò Gonayiv. Paske nou wè pa gen leta, paske leta nou gen an se yon pakèt sangwen yo ye, yo pa gen nen nan figi yo. Konprann? Antouka, sa m te gen pou nou. M ap kite nou la, paske nan tan pa m nan, pa t gen, pa t gen, pa t gen lòbèy sa yo. Gade bab on granmoun wi, lòt la di w wi, granmoun nan fin aji. Mwen menm nan laj mwen ye la, se kounye a m santi m gason. Konprann? Nan laj mwen ye la, se apèn mwen santi m gason. Sa vle di nenpòt ti banben pa ka vin ranse devan m, konprann? Nenpòt, nenpòt jan m ye la, m gen kòb, konprann? M gen frechè sou mwen. Pase nenpòt, nenpòt fi ki ta renmen, ki ta renmen posede mwen, konprann? Ou ka kole sou mwen. Bagay la pral grav wi. Ou ka kole sou mwen. An soti m lavil Okap pou m ale Lavale. Pandan m rive Kafou Benè, Panama mwen tonbe. Panama mwen tonbe. Panama mwen tonbe. E de chantè pale. Panama mwen tonbe, sa ki dèyè ranmase li pou mwen. Panama mwen tonbe, Sendomeng mwen tonbe. Panama mwen tonbe, sa ki dèyè ranmase li. Sa ki dèyè ranmase li pou mwen, sa ki dèyè. Moun ki dèyè ranmase li pou mwen, moun ki dèyè. Tonton Dezirab kijan w ye frè m? Moun ki dèyè ranmase li pou mwen, ranmase li pou mwen. Ebyen zanmi m, si w te renmen ti videyo sa, m ap mande w abòne, pataje, swiv chanèl nou an ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la epi paj Facebook nou an ki se Levanjil se Dezi m. M ap tann ou, ede nou avanse, konsa nou va fè travay la rive pi lwen. Pa bliye, nou toujou la pou n pote souri sou lèv ou. Nou renmen w anpil. Se Tonton Degode Komedyen Pèp la pou yon lòt jenerasyon. Wi, si w pa abòne, m pap kite w dòmi aswè a non. Oh!